Sa se Titimbo Podcast, non pa m se Steve Isidore, and jodi a m vle pran yon moman pou m pale de yon atik ki nan jounal Miami Herald lan. Miami Herald lan se yon jounal ki an Miami, and si ou ka wè tit atik lan, li di ke moun ki mèt teren avèk pwopriyete an Ayiti gen difikilte pou yo vann teren yo paske pa gen moun ki ap achte yo. Tout moun ki gen kapasite achte yo, y ap jete tèt yo pou yo kite peyi an. Pandan m ap gade atik lan, and sa m ap fè se ke m ap met on link pou atik lan nan deskripsyon videyo an, si w vle ou ka li l pou kont ou. Li di ke moun ki an Ayiti, yo gen plan pou yo kite peyi an, pou yo ka epanye yo de vyolans ki genyen, plis ke sa, gen on mank de aktivite ekonomik. Men pou yo kite, li difisil paske pa vrèman gen moun ki enterese nan achte pwopriyete yo oubyen kay y ap vann. Gen yon website ki rele bestofhaitirealestate.com, and nan website sa, yo di ke yo gen plis ke 200 pwopriyete pou yo vann, and nan dènye 2 zan an, se 2 sèlman yo vann nan pwopriyete sa yo. So sa m ap fè, m ap highlight li la sou ekran an pou w ka wè, and se sa yo moutre nan atik lan. Yo di, sa yo di, yon lòt bagay yo di nan atik lan tou, se ke pa gen okenn institution, so sa vle di pa gen yon sektè nan leta ki la pou yo asire ke teren sa a, se tèl moun ki mèt teren an. So, isit nan peyi Etazini, lè ke w achte yon kay oubyen w achte yon teren, w al nan county an, sa vle di leta pou pwovens sa a, yo anrejistre kiyès ki mèt teren an. So sa sa fè, li asire ke leta konnen kiyès ki mèt teren an. So si w achte yon teren nan moun, ou konnen teren sa a se pou ou li ye vrèman. So ou p ap kòmanse bati yon kay, kounye a pou yon lòt moun vini pou yo di se yo menm ki mèt teren an. So, nan future an, paske tan ap toujou kontinye, ap gen nouvo moun ki an chaj, ap gen nouvo moun ki pase nan leta. Sa se yon bon bagay pou yo ta enplemante oubyen pou yo ta kreye nan leta Ayiti an, kote yo gen yon sistèm pou moun ka anrejistre se yo menm ki mèt teren an. Sa vle di lè moun vle fè envestisman nan peyi an, yo ka gen plis sekirite ke yo p ap kòmanse yon pwojè, apre yo kòmanse pwojè an, kounye a pou moun pase men yo vin pran pwojè an. Sa m ta renmen kite nou wè tou, se ke m vle pase sou website Best of Haiti Real Estate lan, pou nou ka gade de twa teren ki a vann sou website sa. Si w ap gade, men yo gen yon kay la ki pou lwe, kay sa, y ap lwe li pou 5000 dola pa mwa. Men kounye a, yo gen yon lòt kay, I mean, yon lòt kay pou yo lwe oubyen pou 6000 dola pa ane, men youn la, yon ti apatman pou 1200 dola pa mwa, e ann gade si n ka jwenn yon kay pou lwe, I mean, pou achte. Men kay sa a pou l achte pou 300 000 dola. So, lè n ap gade pri sa a, tout moun konnen se pri sa yo se an kòb ameriken yo ye. Kesyon m ap mande Ayisyen ki an Ayiti, se ke si yon moun gen 300 000 dola cash, paske pa vrèman gen bank k ap bay moun mortgage an Ayiti, poukisa se la yo pral achte yon kay, lè ke kay Etazini koute apeprè 350, 400 000 dola? Yon lòt bagay tou, se ke pou pri sa yo n ap mande pou moun lwe kay yo, se ke kisa moun nan pral vin fè an Ayiti? Tout moun ki gen de je nan tèt yo konnen ke gen yon pwoblèm Ayiti, gen kidnapping, gen gang, gen vyolans, and ekonomi an pa vrèman ap mache. So m ta renmen konnen poukisa Ayisyen panse ke moun ki gen mwayen, sa vle di moun nan te gen kapasite pou l fè kòb sa yon lòt kote, se la y ap tounen pou yo vin bay. M pa di pou yo fè kado kay yo, men fò kòmanse gen yon nivo de matirite avèk entelijans pou moun konnen ke lè bagay yo chanje, fò yo adopte avèk chanjman an. Paske lè w kite doub 6 lan mouri nan men w, li pa jis mouri nan men w, ou enpak tout yon peyi, paske ou fè l enposib pou moun ka fè pwogrè. Kounye a, pou n kontinye nan atik lan, pou m vrèman ilistre pwoblèm nan mantalite ayisyen an, gen menm yon egzanp nan atik sa a, paske gen yon mesye ki rele Mario, li pa bay siyati l paske li pè pou moun pa kidnape l. Li te achte yon teren Fermat 1300 square feet. M pa konn sa sa reprezante an mèt kare. Ann fè kalkil lan kounye a pou n wè. So, 1300 square feet, apeprè 120 mèt kare. Ou ka wè ke misye an 2007, li te achte ti teren an pou 30 000 dola an 2007. Kounye a, si m ta mande w konbyen kòb ou panse Mario ap vann teren sa a, misye di l vle jete tèt li, peyi an pa gen estabilite, li pè, so li gen yon bann rezon pou l kite Ayiti. Men, gen yon bagay ki nan tèt li, ki dekonekte, ki di ke li panse ke li ka vann menm teren sa a. pou 55 000 dola. So sa vle di li menm li pa gen sekirite, men li panse yon lòt moun ap vini k ap gen ase de sekirite pou yo peye l plis pou teren an ke sa l te peye. So sa, rezon ke mwen ap pale de pwen sa, m vle ilistre vrèman pwoblèm Ayiti an, and se nan mantalite ayisyen. On sèl jan pou peyi an devlope, se ke se lè jenn moun gen anbisyon, yo jwenn opètinite, and se konsa lè de bagay sa yo marye, ou ka wè devlopman nan peyi an. Men lè ou gen granmoun ki tèlman fiks nan jan yo panse an, se yo menm ki enpeche pou bagay yo avanse. Paske franchman, anpil jenn moun isit nan Etazini, li difisil pou yo ta menm jwenn 30 000 dola ke l te achte teren an an 2007. Men, pri teren nan yon peyi ki gen sistèm dlo, ki gen polis, ki gen lopital, ki gen kouran 24 sou 24, a 30 000 dola ou ka achte yon teren nan Etazini. So m ta renmen konnen kisa ou menm ou panse de atik sa a, m ta renmen konnen kisa ou panse de mantalite ayisyen ki Ayiti, èske fò yo ta bese pri teren yo, and kisa ou wè ki t ap yon bon ide, oubyen èske ou gen yon bon ide ki te ka ede peyi an devlope. Peze ti bouton like lan, pataje l avèk yon moun, n a pale fwa pwochen.